gratwi. Li di, Revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ et ne vous préoccupez pas de satisfaire les désirs de l'homme livré à lui-même. Nou mèt chita. Que le Seigneur bénisse cette portion d'écriture. Revêtez-vous se yon mo franse ki gen yon mo ki pa yon mo kreyòl, revêtir pa yon mo kreyòl, men li gen yon mo kreyòl ki franse tou ki tradui l an kreyòl, se abiye. Se kòmsi otè a ta di an bon kreyòl, abiye w ak Jezikri. Tradiksyon anglèz la ta kapab vle di prèske yon lòt bagay. Men prèske menm bagay la, men li yon ti jan tou piti diferan. Li di konsa ke put on Christ. Sa ta kapab vle di an bon kreyòl, mete Kris sou ou. Èske w la legliz? Se kòmsi li te ka vle di mete Kris sou ou. Lefè ke vèb la a fòm enperatif, sa ta vle di se pa yon ide nou ni yon konsèy, men se yon lòd. Se yon lòd pou mete Kris sou ou nan tan n ap ye a. Se yon lòd pou mete Kris sou ou. Se yon lòd pou abiye w avèk Kris. Se yon kòmandman. Èske nou pa wè legliz li yon nesesite pou nou abiye nou avèk Kris? Yon nesesite pou nou abiye avèk Kris. Lè w konn kòman pou abiye, sa kapab pwoteje lavi w. Lè premye pèleren yo rive isit Ozetazini nan New England, New England se Nouvèl Angletè, se zòn sa a ki Connecticut, New York, New Jersey, Massachusetts kounye a, se nan zòn sa a yo te debake. Lè yo rive ann Ayiti, lè yo pase premye winter, premye ivè nan peyi, lè yo rive isit Ozetazini, lè yo pase premye ivè la, gen anpil nan yo ki mouri. Ou konn poukisa yo mouri? Paske yo pa t gen rad nesesè pou yo travèse livè. Pa konsekan, rad pou abiye, abiyman w ap pran, gen yon pakèt enpòtans, paske sa kapab koute w lavi. Èske w la legliz? Pèleren yo mouri, yo di yo pilgrim. Se nan okazyon sa yo fete fèt nou tande y ap di Thanksgiving nan, se yo selebre l a lokazyon arive mesye sa yo, moun sa yo ann Ayiti, misyonè sa yo, yo rele yo pèleren yo, anpil nan yo mouri lè yo fin travèse livè nan Nouvèl Angletè. Poukisa? Se paske yo pa t gen rad nesesè pou epòk la. Si w pa konn ki rad pou mete, oubyen w pa gen, ou pa mete rad nesesè, sa kapab koute w la, sa koute w lavi. Se pa sèlman pèleren, gen yon seri de misyonè, pandan ke Lachin t ap soti, pandan la revolisyon kominis an Chin, gen yon seri de misyonè ameriken ki an Chin, pou yo travèse yon zòn, pou yo kite yon lòt zòn, yo oblije abiye tankou tribi ki nan zòn yo. Yo oblije abiye tankou tribi ki nan zòn yo. Kòman yo fè abiye? Paske si yo pa gen rad sa sou yo, si yo pa penyen tèt yo tankou moun ki nan zòn yo pou yo konnen se orijinè zòn nan yo ye, y ap mouri. E yo bezwen kontinye fè travay yo nan zòn nan, yo oblije abiye tankou tribi sa yo, yo oblije mete rad tankou tribi sa yo, yo oblije konpòte yo tankou tribi a pou yo ka sove lavi yo. Si w pa konn kòman pou abiye, sa ka koute w lavi. Gen yon lòt egzanp ankò ki enpòtan. Pandan Dezyèm Gè mondyal, lame Hitler a te sanble yon ame ki redoutab. Men, Hitler pèdi mwatye ame l dan lèzatik pandan ke yo ap atake Linyon Sovyetik. Hitler pèdi prèske mwatye nan ame l paske sezon chanje sou lame d'Hitler an Inyon Sovyetik dan lèzatik. E piske sezon an chanje, antre nan livè, nèg yo byen ame se vre, ame Inyon Sovyetik la pa ka kanpe devan nèg yo se vre, men piske sezon an chanje, nèg yo tèlman frèt yo rive nan zòn Lasiberi, li tèlman frèt mes chers amis, nèg gen zam yo nan men yo, y ap mouri paske yo pa t gen abiyman nesesè pou sezon an. Nou wè enpòtans ki genyen nan abiyman. E se nou, e nou di ke nan tan n ap viv la, Li enpòtan pou nou abiye nou avèk Jezikri. Amen. Gen plizyè avantaj pou yon nonm abiye w avèk Jezikri. E se sa ke nou vle pale aswè a, se kèk nan avantaj sa yo. Premye avantaj ke nou vle soulinye aswè a ki genyen lè yon moun abiye avèk Jezikri, se ke ou pa janm sèl, selon Matye chapitre 28, le verset 20. Lè w abiye avèk Jezikri, ou pa janm sèl. Et le Seigneur dit avec reprise, il dit, je suis avec vous, je serai avec vous tous les jours. Se sèl zanmi, lèske l di w la avè w la, l avè w. Se sèl zanmi lòske l di w l avè w, li avè w. Lòske yon moun abiye avèk Kris, li pa janm kite w pou kont ou, li toujou avè w. E se youn nan rezon Pyè abiye l avèk Jezikri, lòske Ewòd fin tiye Jak, li jije byen pou l jete Pyè nan prizon. Men Lesenyè ki te di ke piyay ke Ewòd pran nan Jak la, l p ap bay li nan Pyè, e se konsa nou wè ke li antre anndan prizon an, li kase chenn nan e l met Pyè deyò. Èske w la legliz? Lesenyè di konsa ke si w abiye avè l, ou p ap janm sèl. Li met Pyè nan prizon. E pou Ewòd pa gen entansyon pou l al chèche Pyè, li pete fyèl Ewòd. E se sa ke Lesenyè ye. Yon moun ki abiye avèk Kris, ou pa sèl. M pa konnen konbyen moun la a ki konnen li pou kont li. M ap di w aswè a, depi w mete Kris sou ou, kòm tradisyon anglèz la di, ou pa sèl. Depi w antre, depi w mete Kris sou ou, depi w abiye avèk Kris, ou pa sèl. E se sa ke nou wè ke nou wè nan ka Pyè a, li pa sèl. Paske li abiye l avèk Kris, Jezi Kris mete l nan, Jezi Kris antre nan prizon an, li ouvè pòt an fè prizon an, li kase chenn nan, li pran l, li mete deyò. Pyè te menm panse se yon vizyon ke li ye. Men Lesenyè di konsa ke, Je serai avec vous tous les jours. Se sa ki genyen lè yon moun abiye w avèk Kris, ou pa sèl, lè w ap travèse vale baka yo, ou pa sèl, je suis avec vous. Apot Pòl abiye l avèk Kris, yo pran misye avèk Silas, yo jete nan prizon. Anchene. Men Leseyè te di l p ap kite w sèl. Leseyè di Pyè, Pòl, li p ap kite w sèl, m avè w. Se sèl nonm depi l di w l avè w, ou pa bezwen pè anyen. Kèlkeswa prens, kèlkeswa wa ki di w l avè w, pa fè yo konfyans. Ann Ayiti, Aristide te gon pakèt nèg ke l te di nèg yo l p ap lage yo, lè bagay la fè, lè bagay yo mare, misye kite tout nèg lage pou kont yo. Se sèl nèg depi l di l avè w, l avè w, avè w nèt. Apot Pòl nan prizon, Lesenyè antre nan prizon an. Pa janm gon nèg ki ka antre nan prizon, pòt prizon an fè ki fème, pa janm gen nèg ki ka antre nan yo san yo pa ba yo kle a. Men Lesenyè antre epi l lage Pyè, non sèlman l lage Pyè, l met Pyè deyò. L antre, li lage Pòl, nan ka Pòl la, li pa t vle pou Pòl ale, li te vle pou chèf prizon an konvèti, se poutèt sa Pòl te rete pou misye ka konvèti.